Yon jeyan tonbe, yon kòd gita kase, yon pyano dezakòde, yon lejann trepase, yon tanbou lou pou yon dans yanvalou, dlo nan je debòde, nanpwen fòs pou n kenbe. Ayiti pèdi yon sanba ki ale laba, yon gwo min lò, yon bèl tenò, pi djanm ke wosinyòl nan òkès El Saye. Angle, franse ak kreyòl, san n pa detaye. Ayiti pèdi yon vwa chaje ak solèy ki te pote lanmou ak lespwa nan mikwo metwopòl pou yon pèp san pawòl jodi a ki an dèy. Herbert, Herby pou lèzentim, Mimi pi bèl ap tann ou vini pou chante pou li Fanm peyi m, A woman in love, raison de vivre, yon lanmou ki p ap janm fini.